M pral ba w egzanp. Sa yo rele Solda Jazz oubyen Media Solda Jazz, whatever ke yo rele yo a. Li pa itil endistri a anyen. Paske jodi a, nèg la kanpe l on bò, l ap di ke Nu Look fè pisin. Oubyen Klass fè pisin. Yo plis konsantre sou pisin nan, ke yo konsantre sou stadium ke Carimi sot fè la. Si Carimi te antre la fè sòlda yo, egzanp, nou sou rezo nou wè gen bagay la ye. Ou pa wè Vayb gen sòlda. Enben, ou pa wè Kay gen sòlda. K ap goumen jan ap sòlda. Enben, antre Nu Look e Klass, kilès ki leve defi Kay la? Kay te bezwen sòlda pou l fè sa? Kay te bezwen medya sòlda pou l te fè sa? Bon, alò sòlda yo pa, yo ta sipoze wont antre tèt yo yon kote. Lè w gen mélomane de la musique haïtienne, w ap ka fè yon stad san pwoblèm. Paske pou fè yon stad, fò w gen ni fanatik Nu Look la, ni fanatik Klass la. E de pire, sa k raje pou nèg yo ta wont, enben se fanatik Klass, Nu Look, fanatik Skah-Shah, fanatik Tabou, fanatik Fantom, fanatik Zen, fanatik, e yo k te nan Carimi wi. Moun se se mélomane de la musique haïtienne. Y al gade yon evènman. Tandis ke, m ap pale avèk yon zanmi m, li pè al nan Klass, e si l al nan Klass, Arly ka fache. Alon vye ou menm sa, hein? On lòt zanmi m, li pè al nan Nu Look, paske li di nèg Klass yo ka fache. Men. Donk nou kontinye ap divize sosyete a nan lòt sans, n ap kreye plis distans antre nou ankò, sa k ka anpeche n fè yon seri de bagay ke nou ka fè pou peyi a. Non, nou fè bak, nou pa eklere. Sa m pral di a m di l klè, pa gon sòlda djaz ki eklere. Ban m repete pou ou ankò, e m ap di l fò, pa gen yon sòlda djaz e medya sòlda djaz ki eklere. Yo pa konprann anyen nan anyen, y ap viv lon fè nwa, dayè se yo k enpoze djaz yo a Excel. Se sòlda Nu Look a enpoze Nu Look Excel. E sòlda Klass la enpoze Klass Excel. Ke yon lòt djaz antre nan studio, li poko menm mete premye mizik la ou gentan di l pa, ou gentan di album nan pa bon. Bon album nan poko fèt ou di l pa bon. Kote w konn wè bagay konsa? Bon, kijan Nu Look pral fè yon stad? Si l pa gen fanatik Klass ki renmen mizik li ki pral ladan l. Fanatik Zenglen ki renmen mizik li ki pral ladan l. Ou pa oblije fanatik yon djaz pou renmen mizik li. Dè ke mizik la bon, l bon. Lè nou gen melomàn mizik ayisyèn, n ap gen yon lòt fòm de moun. Men jodi a, nou gen egzakteman sa w wè k ap fèt Ayiti a. Nou gen de gang. Sòlda djaz yo se gang yo ye. Yo itilize bouch yo kòm zam. Yo detwi moun. Brother, tande. Bon, bagay la pral rive nan atak fizik anyway, on lè. Men, zam yo se galil yo. Zam yo se fòm de kidnapping nan. Li pa diferan de gang Ayiti yo. Li vrèman pa diferan. Se de gang nan ye tchanmay la. Tout gang se gang. Alò, èske ou pa panse ke, èske, Kino, èske ou pa panse ke kèlke pa, gon pozitivite ke gwoup de moun sa yo ke yo rele sòlda, yo pote pou djaz yo? Le fèt ke yo sipòte an tou tan e an tou lye. Kit sa bon, kit sa pa bon, yo la y ap sipòte. Èske kèlke pa, ou pa ta ka konsidere sa kòm yon pwen pozitif? Pa gen anyen de pozitif yo pote. Anyen, zewo. Ou menm, ou pa nan kesyon sòlda menm? Mwen di w pa gen anyen de pozitif yon sòlda djaz pote. Anyen. Paske lè Klass vin jwe la nan Berkeley a, sòlda Nu Look la pa vini. Tandiske Kal fè sa pou kominote a. Sa vle di ou fon bò nan kominote a chita lakay li pa vini, paske li di m pa prale pou yo pa wè m la. Nan kisa w ede mizik ayisyèn nan? On melomàn mizik ayisyèn, on nèg ki renmen mizik sipoze gen tout mizik lakay ou. Ou sipoze gen Klass, System Band, Nu Look, tout moun. Nou pa ka fè eksklizyon. Ou pa ka vini pou di ke fò w kraze sa, fò w bay djaz sa gaz. Youn, men son pa rayi lòt la. Alò, men sòlda la rayi l ye. Bagay la rive twò lwen. Ou ka toujou prefere youn, men son pa oblije rayi lòt la. Nou lèd anpil. Mwen di w bagay sòlda se yon bagay pou eradike. E ni Nu Look, ni Klass yo responsab de malpwòpte sa. E se yo kreye inyoran sa yo. Mwen menm mwen di w sa, mwen kont pawòl sòlda sa nèt. E m di l fò nan mikwo sa. Mwen di sòlda yo pa ede etchenmay la nan anyen. Dayè se de nèg ki bezwen al nan bal gratis. Se de nèg ki bezwen rele non yo nan mikwo. Se de nèg ki bezwen pa peyi l anba l. Mentnan, èske n pa genyen yon balans pou n fè ant konpòteman sòlda yo e n ta ka di atitid atis yo ou gen enpresyon dèfwa k ap ankouraje mouvman an? Jisteman. Èske w konnen, nan aksyon yo? Èske w konnen gen de sòlda? Paske djaz yo babysit yo. Tande, e paske djaz yo tou, gon pakèt bagay yo pa konprann. Bon, men poze nou kesyon mesye, an nou fran, an nou fè fran tòk. Pouki Carimi pa fè sòlda? Ou gade l epi w poste l. Eben si sòlda te bon pou nou, e nou k ta nan stadium nan? Granmoun fou. Èske sòlda ka mennen w nan stadium non? Yo fè fanatik lòt djaz la pa vin gade w. E m klè nan sa m di w, se yon bagay pou yo eradike bay sòlda sa. Se li k kansè etchenmay la jodi a. Si Arly Larivière panse sòlda bon pou li l twonpe l e demen l ap peye konsekans lan. Si Klass panse ke sòlda ap ede l, l ap peye konsekans lan. Èske se sòlda k fè dwèt file monte a 19 milyon kopi? Diske dò. Dwèt file pa fout bezwen sòlda. Diske dò. Li pa bezwen sòlda menm. Sa pou l fè sòlda? E sòlda k mete l kote l ye a la? E sòlda ki te met Kassav kote l ye a? Nou pran yon volim gratè ki konvèti tèt yo an sòlda vin anmède moun a moun, epi nou ba yo yon tit sòlda, nou fè yo konprann se yon bagay yo ye. Yo pa yon mèd. Mwen di w fò bay sòlda sa kraze plat. Epi otomatikman l kraze. W ap wè fanatik Klass pral nan Nu Look, w ap wè fanatik Nu Look pral nan Klass. E y ap fè plis moun. Paske si Klass te gen 1000 moun, li prete w 1000 moun, e 2000 moun li fè sou 1000 pa w la. Mwen di w bagay sa a, fò yo aboli l bay sòlda sa yo. E sa pase pa kisa?